Bonjou Stanley, m vle remèsye w. Se sa k fè m ap voye voice sa ba ou la nan moman sa. M vle remèsye w frè mwen pou tout sa, pou jan w ede sè mwen pandan ke ou menm kote w ye a, li menm li Sendomeng epi mwen menm mwen jis isit bò isit Miami. Ou ede nou, ou ede nou, ou ede nou. Mèsi bokou frè mwen. Lòt kote yo ap bay moun manti, men ou menm ou fè prèv. Ou fè prèv ke w se yon Ayisyen ki gen konsyans e ki vle ede pèp ou, ki vle ede jèn yo, pou montre yo jèn yo, pou montre jèn yo gen debouche, gen debouche, gen debouche pou yo konnen ke gon moun k ap panse avèk peyi yo. Se konsa moun panse pou moun nan peyi yo. Se konsa pou fè l. Se konsa ou fè l vre. M vle vrèman remèsye w frè mwen. Gade kijan jodi a la tèt nou te cho. Dam nan pèdi vòl la, sè m nan pèdi vòl la, ou degaje w fè airline nan remèt tikè a. Epi koneksyon an, ou pa menm kite pou m al repran koneksyon paske w te wè m te vrèman eksite, m te vrèman fache. Ou di m bon w ap regle sa. E w voye prèv la ban mwen ou regle sa. M vle remèsye w, m vle remèsye w. E nenpòt lè frè mwen, m konnen w pa fè l pou lajan, ou pa rekonèt mwen. Men m vle remèsye w de manyè pou tou pou bon travay ke w ap fè nan kominote a. Bonjou Stanley, m vle remèsye w. Se sa k fè m ap voye voice sa ba ou la nan moman sa. M vle remèsye w frè mwen pou tout sa, pou jan w ede sè mwen pandan ke ou menm kote w ye a, li menm li Sendomeng epi mwen menm mwen jis isit bò isit Miami. Ou ede nou, ou ede nou, ou ede nou. Mèsi bokou frè mwen. Lòt kote yo ap bay moun manti, men ou menm ou fè prèv. Ou fè prèv ke w se yon Ayisyen ki gen konsyans e ki vle ede pèp ou, ki vle ede jèn yo, pou montre yo jèn yo, pou montre jèn yo gen debouche, gen debouche, gen debouche pou yo konnen ke gon moun k ap panse avèk peyi yo. Se konsa moun panse pou moun nan peyi yo. Se konsa pou fè l. Se konsa ou fè l vre. M vle vrèman remèsye w frè mwen. Gade kijan jodi a la tèt nou te cho. Dam nan pèdi vòl la, sè m nan pèdi vòl la, ou degaje w fè airline nan remèt tikè a. Epi koneksyon an, ou pa menm kite pou m al repran koneksyon paske w te wè m te vrèman eksite, m te vrèman fache. Ou di m bon w ap regle sa. E w voye prèv la ban mwen ou regle sa. M vle remèsye w, m vle remèsye w. E nenpòt lè frè mwen, m konnen w pa fè l pou lajan, ou pa rekonèt mwen. Men m vle remèsye w de manyè pou tou pou bon travay ke w ap fè nan kominote a.